relasyon toksik lan ap ba ou, ap mete w an eta d'ipèvijilans, tankou moun ki fè PTSD, ki se Post Traumatic Stress Syndrome Disorder. Tankou mwen menm, mwen te gen yon bon ti PTSD aprè 12 janvye. Mwen kwè, tu vois, bon, pa egzanp, si gen yon gwo bwi ki fèt, imedyatman w ap wè m sursote, paske se konsa ke mwen te afwonte 12 janvye, se te yon gwo bwi m te tande pandan ke m t ap kondwi. Ok? Donk, ou wè ke PTSD an, anpil moun genyen l. Ebyen, anpil moun ki pase nan relasyon toksik avèk narcissistic, yo genyen PTSD sa. Lè ke blan yo genyen tip de bagay sa a, yo menm, yo egosyntonique avèk eksperyans de disosyasyon an. Ou wè, mwen sonje, mwen gen moun ki konn yo menm, yo di w wi, se tèl moun. Wè l ap pale avè w, li di w li rele tèl jan, li gen tèl bagay li vle fè, li gen tèl bagay. Men gen de mezi pou w kapab, des interventions sensorielles pou fè pou ramne moun nan a la réalité vrè e vrè pèsòn li. Sa vle di ke gen anpil bagay psikyatrik, mezanmi, ke nou foure mwen nan mistik ki gen dwa pa gen anyen de mistik, hein. E epi tanpri souple pa di ke m ap pran pòz syantifik mwen, m pa bagay. M pa pran okenn pòz syantifik, m jis ap eksplike ke gen de bagay ki efektivman pa mistik. Vwala, se tou.